Twòp tou nan mouda w, ou pa bezwen sa. Non Djibril sot kay paran m pa nan bagay konsa. Non, non. Twòp, twòp tou. Paske lè w gen tou ou pa tande byen non, 4 fwa pou yo rele w. Pè Jojo eske e pa vre pè Jojo si w son fanm kap pede koupe pasi pala w pran tout stil de bwa pè Jojo bouboun ou ap vin laj. E pa menm boubou wap gen koko menm jan ak Djoulie, 2 fwa wap travay bon do ap travay. Djoulie 4 fwa pou relel wi poul tande Djoulie li pa tande wou Djoulie lè lè w di Queen rabòday epi chawony lan resi tande wi. Anmwee! Osekou! Djoulie gen tou nan moudal pou 200 zan li pa pran okenn bwa. Pè Jojo kòm e ou gason m konn ap di medam sa yo yo panse e manti si wap pede pran tout stil de bwa tout gwosè tout bagay pou moun Hein? Wap gen gwo tou e yap rele w 4 fwa ou pap tande. Menm si w pa wè espas sa la, lè yon vagabon fè bagay avè w, lap santi w pa gen anyen ankò. Ou pa menm sa men pou konn si w gen twou se epi pou retire fè fè depi w wè l fè eko ou gen twou nan mouda w. Wap tande l 2 fwa. E bat tèt la pè Jojo, e bat tèt la. Frape mitan tèt ou epi wap tande mouda w fè. Depi w tande M te di yo sa vre nou panse kaka m tap pale men pè Jojo di depi w bouboun nan. Si w bezwen konn si w gen bwa gen twou nan mouda w frape mitan tèt ou. Wi. Wap tande twou mouda w fè. Si w An m di nou sa nou panse tenten map pale men pè Jojo pale pawòl la. Lè m te. Lè sa wa iri, tu es heureusement heureuse. Wa iri. Men Chita nan pran di yo nen kwè ti koulout a Men Grimèl èske ou menm ou gen tout talan yo? Kòman kisa bouboun? Kòmsi se lè w pral benyen w chita sou telefòn ou touse. Non ou te mande m sa, m pa konn fè bagay sa yo byen pè Jojo, m pa chita. Ou aprann fè yo Grimèl e talan li ye. Sa pa talan pè Jojo, janm wè nwit moun ap pran lari la pè Jojo, ou pa konn kiyès Men sa wap sot son krèm, ou rele pè Jojo bal 300 dola epi m fè video m fè flyers pou w sot on krèm, ou fè milyon menm jan a Blondine. Koko Blondine te nan lari tou wi. Wi m tande sa vre. Enben li pa kite sa nou di de mal deranje l, li fè milyon avè l. Ah moun yo bay pwoblèm. Koko Blondine son bèl koko li ye koko grimèl li ye koko chiko li pa gen bouton li pa gen mak bèl koko. Wi li gen bèl chouchoun. Oh Jezi m manke gade pa m nan devan kamera. A pati de jodi a lè w pral benyen fò w fè training, chita sou telefòn nan epi touse. Lè m touse a poukisa sa bon? Pou w wè si espas la, pou w wè pou w evalye to d'espace la. Non m pa gon gwo bagay nan, m konn sa, m konn al ouvè. Se pa ou Jesus, se pa ou kap konn si w pa gon gwo bagay, se lè w fin chita w touse wap konn dimansyon an. Ooh pè Jojo men lespri m gentan sou chita tout, li pa gon gwo dimansyon. Ooh Jesus, se ba yon moun pou voye l pou konn dimansyon an. Bay kiyès pou m voye l la, ba ou? Ba yon moun ou renmen, papi, sa w wè de twou sa? Paske w wè depi w gen gwo twou yap wè lalwèt ou nan gòj ou. Pè Jojo pa janm twonpe madanm ou? M pa fè bagay konsa non. Yon mesye marye bi, pa vin varye cho a non menm. Èske w pa janm koupe avèk lòt fanm sou? M pa fè kaka konsa. I never did that shit. Ou fè threesome deja pè Jojo? Hein? Ou fè threesome deja? Lè m te Ayiti, lè m potko a madanm mwen. But I don't do it pandan m Etazini. Paske threesome se yon sansasyon masisi li ye. Oh! Yes. Yon sansasyon masisi? Of course. Lè 3 nèg nan yon chanm 5 fanm. Sa sa ye? Non, lè m ap pale w, m ap pale w ou menm avèk 2 fanm. M pa fè bagay sa yo le poukwa paske dènye fwa m t al eseye fè l te gon madivin nan staff la ki pase dwèt li nan reyon mouda m. Kòman l pase dwèt li nan reyon bouda w la a? Enben l ap gagare boul grann, l ap gagare boul grann, li met ti glas epi m dous. Depi w nan pran ti bèf a glas ou ka masisi. Paske l dous. Anpil. L ap gagare boul grann m a ti bèf a glas epi l pase lang li nan reyon bouda m li dous. M di hey Nadège! On ti foutbòl 4 yo pap jwe a Messi ni Cristiano. Ou pa byen met kranpon. Oh! Yes. Men fanm sa menm menm ou egzajere ou pa ka pase dwèt li lap gade pou wè si gon twou si gon bagay. Listen, se ti bèf la ap fè l pa epanye reyon. Li pase lang li nan reyon moun am li dous m di hey, hey, hey! E depi l dous m pantan, l reponn mwen nan kè m. Pè Jojo èske si gon bagay pou fè pè Jojo wap di madanm ou sa kareman kòmsi Si gon fanm pa Basically, m pa wè fanm bò, m pa wè fanm bò isit pou m ta twonpe madanm mwen. E vre? Ou konn pou ki rezon? Yes. Depi lè m antre an, depi lè m antre Etazini, Etazini Damerik, m gon atitid rasis. M pa pral twonpe madanm mwen a on fanm ki pa ka ofri m pi rèd ke madanm mwen. You see that car over there? What did you see? Yes. You see a Cadillac Escalade 8 cylinder, 24 valve. Ok. I see it. Ou panse m pral twonpe yon fanm a yon fanm k ap ban m yon Toyota Corolla? Non. M pa konn manje kaka. Jan m. Ki ti mari m anba live la? M ap kale w. Jan m ap viv la la, m ap viv menm jan yon rapè. Ou wè? Lakay mwen, kamera gentan limen limyè sou mwen, ou wè? Wi, m wè wi. Kamera nèt pou wè m ap mache l limen sou mwen. Pa gon kote m fè lakay mwen la pou limyè pa limen sou mwen. Ou konn lè limyè limen sou mwen sa k pase? Yo voye videyo a bay polis. Nenpòt aksyon oubyen reyaksyon ki pa konfòm avèk jan on moun dwe viv, lapolis ap debake la nan 5 minit. Pa menm 5 minit, 2 minit. Oh, ok. Exactement. Wè, you see? Yes, m wè wi. I was so close and I was in the dark. Pase lakay mwen plen sensor. E sa fè, on vòlè vin lakay mwen, met grenn nan mouda w, demen maten you gonna get bully. Paske m tèlman, you see what happened here? Yeah, ou nan black. I was in the dark, and then all of a sudden, m ap mache epi limyè deklannche. Chak limyè sa yo gon kamera ladan l. Wè kote m ap pale avè w la, I was televised. Lapolis wè sa m ap fè a. I don't play. M gen plis ke 54 kamera lakay mwen. That's good. Yon machin ou pull up la, m gentan wè plak ou, m voye l bay DMV, m voye l bay lapolis. Ou konnen m ap fè yon fèt lakay mwen la, nan mansion mwen la. Fò m di lapolis men kantite moun ki kay, men m prevwa k ap vini. Dans le cas contraire, yo tout ap debake la pou mande ki jan de figi sa yo ye, kot moun sa yo sòti. Paske m ap viv nan suburb. Google suburb, what does that mean suburb? Yeah, m gon ide wi. Ok, sa vle di se kote blan rete. Blan toujou renmen kontwole. Èske w konprann? Yeah, yeah. Ou wè m ap viv lakay mwen la, pisin mwen ap bouyi la. Ou tande yon bri dèyè a? Yes. Sa se motè pisin mwen k ap pwòpte anba pisin mwen. Sa vle di m ap viv, m pa viv menm jan yon seri de moun. That's good. Se sa k fè mwen frekan, mwen soumoun konsa. Paske madanm mwen an kalite de fanm, li gentan jere yon seri de bagay. So peu importe sa w ap di sou live oubyen tou ba ou just ap pale. This shit is televised. Lè m di w televised la, sa vle di lapolis ap. Televize. Yes, I got you. Lapolis okouran. Ou wè tout pye bwa lakay mwen? Mwen gen kamera nan tout pye bwa sa. Se sa fè chak fwa m mache yon kote, sensor deklannche. Klip, ou wè limyè limen. Depi w wè limyè limen, kamera w nan tout tou mondo. E sa fè yon machin ou vin lakay mwen la, ou wè limyè limen, you have to be careful. Paske you gonna get televised. E depi m pa renmen imaj la, m ap poste l, m ap bagay, epi m ap tann papye kot la. Because I'm a citizen. M p ap viv menm jan a tout moun. M konprann. M ap mache la nan lakou lakay mwen. Gen kote m ap pase la, w ap wè limyè limen otomatikman. Guys, tape ekran nou guys, tapote. So, menm si w ap pale yon bagay nan live, w ap pale de fanm, w ap di that, sa pa, si se pa vre, sa pa rive ke w twonpe madanm ou. Wè sa k rive la? M pase devan Maserati a. Sa se yon Levante w ap gade la. 150 000 dola k kanpe la. Madanm mwen se yours? Yeah, this is the Levante. Google. Non, pa pou mwen, machin madanm mwen. Levante m di. E Cadillac mwen gen, m pa gen Levante. Levante a twò chè. Cadillac la 120 000, Levante a 150 000. Ou wè la? Sa vle di m ap viv menm privilèj a yon rapè. Ou pa menm pase la, ou wè limyè gentan limen sou mwen, ou gentan wè m, pandansetan m t ap pase la talè a, m te tou nwa. Tout kote ou wè limyè limen lakay mwen, gen kamera nan tou bouda w. E m gen kamera everywhere. That's good. Mwen renmen sa wi. Madanm ou an travay pou se sou ton ti vagabon tout kote, tout kote. Non, wè la, gen kamera m nan figi m la. Everywhere I go. Wè m kanpe la, gen kamera nan pye bwa sa la. Sa vle di nenpòt kote ou vini m ap pran imaj la. E I'm gonna get sue you. E sa fè Ayisyen pa ka vin lakay mwen. Wè la? Oh, Ayisyen pa vin lakay ou? Non. Kote m rete a, depi w met adrès la, l gentan ekri 100 dola gaz wi. Oh! Yeah. M pa rete nan piblik. M rete nan suburb. Sa se machin pitit mwen k lòt bò a la. Sa se Cadillac mwen la. Men, ou wè la. Yeah, m wè li, m wè Cadillac la wi. Sa e teren basket mwen, lè m p ap fè anyen m jwe basket. Demen m pral travay, sa fè m ap monte. M pral bwè yon byè demen, men lakou lakay mwen. Ok? Yeah, that's good. Sa vle di Pè Jojo, tout sa w ap di sou live ou just di yo, w ap pale a pèp la, but that doesn't mean ke w ap koupe lòt moun sou madanm ou. I don't do shit like that. On moun ou bèl, ou bèl nan mouda w. Majorite fanm ki bèl sou rezo la, se ki malerèz yo ye wi. Yeah. Do you think I'm gonna fuck malerèz? No, you don't. That's good. That's good. Antouka, m renmen sa, m renmen jan madanm ou, madanm ou, madanm ou. Aktyèlman la, m nan living room mwen. Mwen lave zye. Wi, kay la bèl wi. M ap gen bagay, m ap gen bagay nan men m wi nan les jours à venir. Kay la byen bèl. Chantal chérie nan 857 258 65 08. Sa w bezwen la chérie? Rele Chantal chérie pou ka gon kay konsa. Ah ok, li vann kay? Of course yes, madanm mwen son realtor. Sa se living room mwen w ap gade la. Yeah, m wè l wi. Bèl bagay. Ou wè m ap viv tankou yon atis? Yes. Ok. M renmen sa. Kisa on fanm sou Facebook pral ban mwen k ap etone m? You here baby, I know. Kisa on fanm Facebook pral ban mwen k ap etone m? Mezanmi, epi moun yo m konnen yo lage nan bouda w. Because I am the shit. Yeah. Yo wè w s on nèg wo, you know, ou gen bèl bagay, prestans, y ap konnen w gen koulout, y ap pèd anmède w. But sa yo pa konnen se ke w pap twonpe, I mean, ou pap twonpe madanm. I don't do shit like that. It's good. Si m t ap fè bagay konsa, lè konsa ta met mouda m deyò, valè moun k ap met mouda moun deyò. Ou pa panse on moun ki gen mouda Pè Jojo t ap twò kontan de ekspoze l? But Oh, ou t ap gentan met koulout ou nan lari Pè Jojo. Yo konnen ke si yo ekspoze m tou, m ap tèlman ekspoze mouda, it's gonna be stressful. Oh, but that's mean ou genyen nan men moun ou di ou konnen si yo ekspoze w. Non, listen. Ok, ban m eksplike w yon bagay. Fanm ki gen dwa pi bèl ann Ayiti a, li gen dwa inbox mwen, m voye 20 dola pou li, li ban m yon foto koko. Dèfwa m pa menm voye kòb menm. Paske mwen Pè Jojo deja. M ap jwi yon privilèj kote ke I respect that peyi a se yon peyi pòv. Ou konn Ayiti gen plis, 80 fwa plis bèl timoun ke fanm k ap viv isit. Oh yeah, m konn sa. Ayiti gon pakèt bann bèl timoun. That's it. Chak ane youn gen 18 ans. Of course, sa vle di, sa w bezwen konnen se ke, se ke. E pa bèl la? E nan grangou yo ye, but yo rete moun. Yes, yes. Sa w ap bwè la, ti diven? No, I got my beer. M pral dòmi. Because tomorrow, li 10 è di swa, demen m ap leve a 3 è di maten, m al travay. M te kontan avè w. Mèsi a chak moun ki ban yon grenn share, yon grenn love, yon grenn like. No problem, booboo. Thank you. Mèsi paske w pase sou live. 57 258 65 08, se nimewo Chantal Chérie. Keseswa w bezwen kay pou lwe, kay pou achte nan Boston, gon sèl realtè nan Boston. Boston pa gen 2 realtè. State la pa konn 2 realtè. Yo konn yon sèl realtè. Chantal Chérie, 857 258 65 08. M te kontan avè w paske m renmen lè m nan yon live m bay vibe. Mèsi a tout moun ki pote pwomosyon pou mwen, 857 241 06 91. Rele m pou pwomosyon. Mèsi paske w te fè m onè w resevwa m nan live la. Ok? E remember, depi w ap fè pwomosyon, just rele Pè Jojo, m ap ba w videyo, m ap ba w flyers, m ap pran monnen nan men w. Ok? Fine bro, yes. M ap vin jwenn ou pou savon m nan k ap vini byento pou fè kò moun yo bèl. Just let me know, cheri. M ale. No problem. You're welcome. Bye bye, booboo. Al repoze w. Mè wi, m pral travay byento. Bye. Bye, love. Bye. Ok, one love. Bye. Ou wè Pè Jojo di nou konsa, e ban m di nou, pandan gen tout moun sa yo anba live la la, kòmsi nou pa menm abòne a paj la pou lè m live pou nou ka toujou wè, e sèl lakay mwen n ap wè bèl bagay konsa. Menm lè m konnen talè nou pral.